Tout fanatik Layite Zema, e yon gwo kout chapo pou nou tout. E m byen kontan jounen jodi a dèske m patisipe nan emisyon sa a ki se Opinyon pa m. E non pa m se Willy Decius, m ap viv depi Chili. E se yon reyèl plezi pou mwen pou m patisipe nan emisyon an. E bon, mwen menm opinyon pa m, e ke se yon mal li ye, li pa bon ditou pou yon paran ta mete timoun ou deyò. Non, li pa fè sans ditou. E vye mantalite sa a, paran ayisyen yo genyen, li pa bon. Li pa bon ditou. Li pa bon ditou. E n sipoze ki 2020 sa a ki antre a, m ta swete nou fè yon lòt panse, m ta swete nou fè yon lòt refleksyon, m ta swete nou pran konsyans pou n chanje bagay yo. Paske l pa bon ditou. Demen si Dye vle timoun sa a, l ap kontinye pran timoun nan lari a, l ap al mande nan lari, l ap mennen yon pakèt vye vi ki pa bon, talè ou wè l sou tout twotwa, ou wè l nan tout vi pwostitiye, li sesi. Se ke l pa bon ditou, vye mantalite sa l pa bon. Sa a e pa yon opsyon. E pa yon, m te kapab di, e pa yon, se sèl opsyon ki genyen pou, sa vle di ke se mete timoun nan deyò. M panse ke vye mantalite sa a, li lè li tan pou paran ayisyen yo retire l, voye l de kote, voye l lwen nan 2020 sa pou l pote fri pou nou, pou nou gen yon lòt sosyete, yon lòt Ayiti. Layite, Layite Exema, sa fè lontan w ap travay nan sosyete ayisyèn nan pou pote kontantman, pou pote lajwa, pou pote latrankilite, pou pote amou, yon tèt a tèt pou nou viv yon lavi nòmal, pou nou viv yon lavi ki dwat. Brother pa m, bon bagay, bon bagay, good job, kontinye travay.